Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w pral gade videyo a. Se chanèl pa w la, Remèd Fèy Natirèl e Plis, ki rantre lakay ou. Jodi a nou pote 11 remèd natirèl ke w kapab fè lakay ou si toutfwa ou gen pwoblèm mayas. Oubyen ou ka fè pou mari w, pou pitit ou, pou yon frè w, yon zanmi w ki gen pwoblèm mayas. Ebyen jodi a nou pote Remèd Fèy Natirèl e Plis pote pou ou 11 remèd ke w kapab fè lakay ou a baz de pwodui natirèl pou moun ki gen pwoblèm pye mayas. E pye mayas lan anpil moun plenyen de li. Ebyen, se yon bagay anpil moun konn santi yo nève, sitou lè yo wè nèg la fèk gen yon ti mennaj, swa l envite ti mennaj la sòti al nan otèl, lè rive nèg la anvi al anbrase fi a, anvi bagay, men nèg la gen yon pwoblèm, li pa ka retire soulye nan pye l. Answit, se pa sèl gason ki gen pwoblèm mayas sa. Fanm konn gen mayas tou, byenke li plis repete nan ka pa gason yo. Ebyen, jounen jodi a, Remèd Fèy Natirèl e Plis pote solisyon an pou ou, pou pwoblèm mayas sa. Ok, e pye mayas la, anpil moun nan mond lan soufri avè l. Se pa sèlman Ayisyen ki gen pwoblèm mayas. Tout nasyon ap konfwonte pwoblèm mayas sa. Pye mayas sa se yon giyon l ye. Lè m di pye mayas, anpil moun konprann vle di pye santi nan langaj pa nou an oubyen pye mayas. Men èske w te konnen kisa ki ba w pwoblèm mayas sa? Èske w konnen kijan w ka fè pou w pa janm gen pwoblèm sa ankò? Ebyen, jounen jodi a, Remèd Fèy Natirèl e Plis pote solisyon an pou ou. L ap ba w 11 resèt. Bat pou w kenbe omwen 2 a 3 nan tèt ou. Fè l, aprè sa ou p ap janm gen pwoblèm sa ankò depi w aplike tout sa ke mwen pral di w la, règ dijyèn yo konte tou. Ok? Pye santi jan ou wè m di w la oubyen pye mayas la, se yon move odè ke w genyen nan pye w. Ebyen, odè sa fèt gras a pye w ki swe anpil. Swè a vin fè pye w imid, li vin fè w gen move sant nan pye w. Dèfwa gen moun tou, se nan fanmi yo yo pran sa. Papa konsa, pitit, frè, sè, tonton, tout fanmi an, tout gen pwoblèm mayas la. E m konnen fi ki gen pwoblèm sa tou. Men sa pou w fè, pou w pa genyen, pou w pa janm gen bagay sa ankò. Jis avan m di w sa pou w fè pou w pa janm gen pwoblèm sa ankò, mwen vle di mèsi a chak moun k ap gade videyo sa. Mèsi paske w pral pataje l. Pataje l pou tout moun kapab jwenn, sove yon blòdè parèy ou, sove yon zanmi, fanm, pou ede ou rezoud pwoblèm sa. Mèsi a ou menm ki pataje videyo a, mèsi a ou menm tou ki abòne ak chanèl la. Ou menm k ap gad videyo a ki pa abòne ak chanèl la e ki bezwen remèd la, poukisa w pa fè sa? Poukisa w pa sipòte mwen menm ki pote solisyon sa pou ou? Voye zye w anlè a, w ap wè s'abonner ekri an wouj. Depi w wè l an wouj, konnen w poko abòne ak chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis. Klike sou li kounye a. Lè w fin klike sou li, w ap wè bò kote la gen yon ti klòch. W ap klike sou ti klòch la epi w ap seleksyone tout. Lè w fè sa, a chak fwa ke m lage yon videyo, lè sa YouTube ap voye di w sa, l ap monte sou telefòn ou pou w ka gade ki remèd, ki resèt, ki konsèy ke m pataje avèk ou menm. Ok? E kontinye abòne, e kontinye pataje, kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa w ta renmen nou pote pou ou nan yon videyo. E pase sou chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la, w ap jwenn remèd pou pye mayas, remèd pou moun ki gen movèz alèn, remèd pou moun ki gen senti fò, n ap jwenn remèd tou pou moun ki gen sikatris, swa mak ki te opere, sikatris la rete, mak la rete sou po yo, oubyen ki te fè yon aksidan, mak la rete, oubyen mak bouton, w ap jwenn remèd sou paj, sou chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Moun ki gen pwoblèm pyè nan ren, enfeksyon, moun ki gen pwoblèm lestoma fè mal, ilsè destoma, dlo si sou lestoma, doulè estoma, moun ki gen pwoblèm fredi, moun ki gen pwoblèm ovilasyon ki pa ka fè pitit, twonp yo bouche, moun ki gen pwoblèm doulè règ, n ap jwenn anpil moun ki gen pinèz lakay yo, gen resèt sou chanèl la pou sa, pwoblèm ravèt, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an, ebyen w ap jwenn remèd sou chanèl la pou li. Pase vite vizite chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la, epi abòne ak chanèl YouTube nou an, pataje videyo nou yo. Mèsi. Men kèk konsèy anvan ke m bay tretman pou derasinen pye marasa lakay ou, men kèk konsèy ke mwen pote pou ou. Premye konsèy la, kisa l ye? Toujou benyen, toujou lave pye w. Ebyen, lè w fin benyen, ou lave pye w, bat pou gon sèvyèt ki fèt espesyalman pou pye w. Byen seche pye w lè w fin benyen. Seche tout fant pye w yo. Byen seche yo, epi toujou koupe zong pye w pou imidite pa kache anba yo. Byen seche pye w, fant pye w, byen seche yo. Lòt konsèy ke nou pote pou ou avan ke nou ba w remèd la tou, toujou lave tenis ou souvan lè yo sal. Lave chosèt nou yo byen. Answit, pa kite tenis fè tout jounen nan pye nou. Pa kite tenis fè tout jounen nan pye nou, lè nou rantre, nou mèt lakay nou, pa kite, nou mèt sot travay nou lakay nou, nou kite tenis nan pye nou, non. Epi toujou bay tenis nou ak chosèt nou solèy. Si pa mete, pa fè semèn ap mete yon sèl kalite chosèt mezanmi. Ok, fòk nou respekte règ dijyèn sa yo. Toujou koupe zong nou, retire kras anba yo. Epi jan wè m di w la, toujou foubi pye nou, toujou foubi pye nou lè konsa lè nou ap benyen, toujou byen seche pye nou. Kounye a nou pral pase ak yon lòt faz, nou pral bay 12 remèd ke w kapab fè lakay ou pou moun ki gen pwoblèm mayas. Premye resèt la, kisa li ye? Ou pa bezwen anpil bagay yo. Ou pa bezwen anpil bagay. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon vinèg. Tout moun konn vinèg. Vinèg sa yo fè manje a. W al nan makèt oubyen nan boutik bò lakay ou a, oubyen gen ti machann bò lari a tou k ap vann yo, w achte yon po vinèg pou 50 pyas. Epi ou bezwen yon ti koton. Lè w fin benyen, ou seche pye w byen seche, ou seche fant pye w yo, ou pran yon koton, epi ou pase vinèg la nan tout fant pye w, nan tout pye w, nan tout fant pye w nèt. Epi apre yon ti tan lè l sèch, epi ou met chosèt nan pye w, chosèt pwòp, tenis ou pwòp, ebyen ou fè sa chak lè w fin benyen, lè w pral met tenis nan pye w la, ou fè sa. L ap retire, ede w konbat pwoblèm pye mayas sa. Lòt resèt ke nou pote pou ou, li fèt a baz de bikabonat. Bikabonat sa nou konn itilize nan kwizin toujou. Lè w ap fè l, kòman w fè l? Ou jis lave pye w, lè w pral met tenis lan, ou seche l byen, epi w pran poud bikabonat la, ou pase l nan pla pye w avan ke w met chosèt. Ou mete l tout nan fant pye w avan ke ou met chosèt nan pye w. Li bon anpil, anpil. lòt resèt ke nou ap bay, li fèt a baz de zoranj si. Donk, leswa la ou fin benyen, ou seche pye w, ou pral dòmi, ou koupe yon zoranj si, ou fwote l tout anba pa pye w, tout anba pla pye a, tout nan fant pye a, ou kite l sèch epi w dòmi avè l nan pye w. Depi w fè sa, ti fanm nan p ap kite w pou pwoblèm mayas la ankò. Ou p ap wont li ankò pou pwoblèm mayas la. Lè w al lakay li, ou p ap wont pou retire bagay nan pye w ankò pou pwoblèm mayas la. Pwoblèm mayas la se yon pwoblèm tout kote. Lòt resèt ke w kapab fè lakay ou, si w konn w al nan famasi a, w achte pou yon 25 goud asid borik. Nan famasi w ap jwenn li, ou lage l anndan tenis ou. Ou lage l anndan, ou simen l anndan tenis lan oubyen soulye w, epi a chak fwa ke ou fin benyen w seche pye w, avan w mete chosèt, toujou mete chosèt nan pye nou. Epi ou pase asid borik la nan pye w, epi ou foure chosèt nan pye w. Si w fè sa chak lè ou fin benyen w byen seche pye w, ou aplike sa w wè m di w yo, ebyen pwoblèm sa deja rezoud, ou p ap gen pwoblèm sa ankò. Lòt resèt, si w konn kamomi, w al nan mache a w achte kamomi, si yon 50 goud ou 25 goud kamomi, depan de pòch ou. Ou vini lakay ou mete l nan yon kaswòl, ou bouyi l, lè w fin benyen w mete pye w tranpe ladan l. Lè w fin bouyi l, li byen bouyi, epi ou mete pye w tranpe ladan l pou anviwon 15 a 20 minit. Epi w seche l. Toujou byen seche pye nou mezanmi. Li enpòtan anpil toujou mete chosèt nan pye nou. Lòt resèt ke nou ap ba ou se a baz de lalwa. Si w gen lalwa lakay ou, ou pa menm bezwen al nan mache al achte. Si w gen pa genyen l ok ou pral achte l, men si w genyen lalwa lakay ou, ou jis parèt, ou koupe yon pat lalwa, ou pase l nan pye w, ou fwote pye a, ou fwote tout fant pye a avèk lalwa. Ou fwote tout fant pye w ansanm avèk li. Li bon anpil, anpil pou pwoblèm mayas. Lòt resèt ke nou ap ba ou, ou ka achte alkòl izopwopil. W ap jwenn li nan famasi, nan makèt, nan boutik. Alkòl izopwopil la, ou tou gen bidon alkòl ou lakay ou. Ou jis bezwen yon ti koton. Avan ke ou met bagay nan pye w, lè w fin benyen w byen seche pye w, ou pran koton an, ou tranpe l nan alkòl izopwopil la epi w seche pye w ansanm avèk li. Remèd sa m ap ban nou an, fò n pa kenbe yo pou kò nou wi, fò n pataje l. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l pou rive jwenn tout moun ki bezwen l, tout moun ki nan nesesite. Paske pwoblèm pye mayas sa, li gate anpil relasyon. M pral pote yon videyo pou nou pou pwoblèm alèn, movèz alèn, moun ki gen odè nan bouch yo, ki pa ka pale nan figi moun. Ebyen m pral pote yon resèt paske anpil relasyon konn kraze, oubyen fi a pa janm vle anbrase a mesye a paske bouch li gen odè, oubyen mesye a pa renmen fi a men l pa janm vle anbrase e ansanm avè l, lefètke bouch li gen yon odè ke li menm li pa ka tolere l, ebyen m pral pote resèt pou sa tou. Lòt resèt ke nou ap pote pou ou, pou pwoblèm mayas sa, kisa li ye? Amidon mayi. Amidon mayi a li menm li se youn nan resèt ki pi efikas. Ou pran amidon mayi a, ou simen l anndan penis ou, Epi lè w fin lave, toujou lave pye nou omwen 2 fwa pa jou. Epi byen seche yo. Lè w fin byen seche pye a, ou pran lamidon mayi a, ou simen l, ou pase l tout anba pla pye w, tout nan fant pye w. epi ou met chosèt avan ke ou met tenis lan. Resèt sa wè m di w la yo, yo pa vle wè sa ki rele pye mayas oubyen pye santi a. M ap vide resèt sou nou, m poko fini. Èske w te konnen konkonm sa yo fè salad la, sa nou konn manje yo fè ji avè l la, se youn nan pwisan remèd tou ki tiye l? Ebyen kòman w pral fè l? Ou pran konkonm ou, ou fwote pye w ansanm avè l. Ou fwote l nan pye w. Remèd sa, li pa vle wè sa ki rele pye santi, m oblije m pa ka pale fò, oubyen pye mayas. Jèn gason pa kenbe l pou kò w, menm jan w jwenn li an, m voye l pou ou jwenn li an, ebyen pataje l pou yon lòt jèn gason, yon jèn fanm jwenn li. Pa kenbe l pou kò w. Remèd yo anpil. Oubyen men kisa w kapab fè, m pral aprann ou prepare yon mas pou pwoblèm sa. W ap bezwen bikabonat epi w ap bezwen vinèg. Lè w pral dòmi leswa, men kòman w ap fè l, ou pran ou tou pran yon bokal ou bat ti bikabonak ou avèk vinèg la, ou bat yo ansanm, epi ou fè l fè yon pat. Ebyen lè w fin benyen leswa avan w monte kabann ou fin seche pye w byen seche, ebyen w pran pat sa ou pase l nan pye w kite l sèch, ou ka dòmi avè l demen maten ou lave l lè w pral benyen. Toujou lave pye nou omwen 2 fwa pa jou pou ede w konbat kont vye mikwòb bakteri sa ki sòti pou fè w wont. Dèfwa w ta al nan misyon nan legliz la, w ta ale nan kan wi, men odè pye a fè w pè wont sòti avèk moun, ou pa ka al dòmi kay moun. Paske w konnen depi w retire tenis lan, l ap ba yo yon kalòt nan kay la. Ki lòt resèt ke nou pote pou ou se a baz de kafe, poud kafe a. Ou mete poud kafe a bouyi, epi lè l fin bouyi, ou kite l frèt, epi ou mete 2 pye w tranpe ladan l. Li vrèman bon tou. Remèd mwen bay yo. Yo bon anpil e yo efikas. Konsèy m ap ba ou, al eseye l. Epi aprè w ap ban m rezilta nan yon kòmantè. Sonje non paj la pou ka vin ekri m nan yon kòmantè pou di m mèsi. Tou abòne avèk paj Remèd Fèy Natirèl e Plis la pou w ka toujou jwenn notifikasyon nou yo. Jan w wè m di l la, m pral lage yon videyo la pou movèz alèn, pou moun ki gen odè nan bouch yo. Avan, aprè pou m lage yon videyo pou moun ki gen sikatris, mak operasyon, mak bouton, kèlkeswa mak ou gen sou po w la, m pral lage yon resèt pou sa menm. Jan w wè m te di w la, se remèd fèy natirèl e plis ki te pran tan l, envesti tan l pou l pote videyo sa pou ou. Kite somèy li pou l dòmi, pou l prepare videyo sa pou l pote pou ou. Ebyen sa ke m vle di. Pa kite m pèdi tan m pou granmesi. Pou ankouraje m, pase abòne avèk chanèl Remèd Fèy Natirèl e Plis la epi pataje l, kite yon kòmantè pou nou paske se sèl fason ke ou kapab sipòte oubyen ankouraje travay ke m ap fè nan kominote ayisyèn nan. Pataje l, kite yon kòmantè pou nou. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.